Dimanch 22 jen 2025, emisyon pa w lan, Ti Koze Verite, avèk sèvitè René Monplaisir. Ti Koze Verite se yon emisyon ki patwone pa Dominique Hotel, Dominique Hotel Church, wout Dipuy, nimewo 34. Li patwone pa Ti René Commercial nan vil Ansapit, pa Mon Plaisir Pépinière Lakay. Mon Plaisir Pépinière Lakay se yon enstitisyon ki travay nan kesyon pwodiksyon nasyonal, an patikilye pwodiksyon agrikòl. Ret branche, n ap tounen. Yon lòt fwa ankò, gwo bonjou ou gwo bonswa pou nou tout. Jodi an se dimanch 22 jen 2025. Nou konnen sa ki ap fè aktyalite sou depatman Sidès peyi an. Se anpil batay, anpil goumen k ap fèt pou genyen yon ansanm daktivite ki fèt sou depatman an, an patikilye larondisman de Bèlans, ki gen 4 komin e gen posiblite pou reflechi sou 2 lòt komin, ki se komin Fonvèrèt, Gantye, an nou di 3, e komin Peredo, Marigo. Gade ki aktivite pou yo fè nan kesyon wout. Gen de enfòmasyon ki fè kwè ke gen kòb ki, gen gaz ki deja bay pou wout Tyòt Savann Zonbi an, Tyòt Savann Zonbi, Savann Zonbi, e Tyòt Ti Sezon, Ti Sezon Boukan Giyòm, Boukan Giyòm Tèt Mòn, Tèt Mòn Ansapit, gen de refleksyon ki montre sa. E y ap travay pou gade kòman pou gade kesyon lopital, imigrasyon, lekòl, lise, epi pwodiksyon agrikòl, peyizan yo, kòman pou yo ankadre yo. Gen de moun tou k ap reflechi sou kesyon bank. Gen anpil refleksyon k ap fèt sou awondisman Bèlans lan. Li fèt avèk otorite santral, otorite lokal, depatmantal, òganizasyon peyizan, òganizasyon popilè, notab vil yo. Nou kwè ke se yon batay pou ke moun ki ap viv sou depatman an, menm nan lòt depatman jodi an ki vin jwenn, ki wè nesesite pou yo rann jistis avèk moun ki Tyòt, Ansapit, Gran Gozye, Bèlans, Peredo, Marigo ki pa gen wout ditou. E Fonvèrèt pa gen wout ditou, Fon Parizyen sitiyasyon yo difisil. Donk, n ap mennen konba a, se pa yon konba pèsonèl, se pa yon konba kòmsi pou mwen, men se konba pou tout yon kouch ki abandone, imilye, trayi. E paske moun sa yo, yo nan ekstrèm povrete ou mizè nwa, kote ke akoz de pwoblèm wout, gen de moun ki ka fè 2 jou li pa jwenn dlo, kidonk pwoblèm nan anpil, nou menm kòm pitit peyizan, nou gen obligasyon pou nou kontinye travay e mande sipò pou moun sa yo, paske nou kwè ke nou dwe peyi nou sa, nou dwe lakay nou sa, nou dwe zòn yo sa. Men n ap mennen konba. Men se pa yon konba ki fasil, paske gen de moun ki petèt mal panse, ki wè sa pa prale nan enterè yo, e se konsa peyi an detwi. E chak nèg, chak bagay ki pral fèt, chak moun ap eseye gade ki enterè, m ta di enterè patikilye ki pou yo, san yo pa wè lenterè kolektif. Nou, etanke militan, peyizan, nou kwè nou mete nou, nou pa mete tèt nou anba, nou mete tèt nou anlè, e nou chwazi lenterè kolektif, sa k fè nou di ke fòk tout moun ladan l, keseswa moun ki reprezante pouvwa santral nan depatman an, nan lokal yo, epi sektè kafe a, bank, moun ki nan kesyon edikasyon, moun ki nan imigrasyon, lasante. Nou kwè sa k pral fèt la, fòk tout moun mete men pou pèmèt ke moun lawondisman Bèlans, moun Jakmèl, moun Benè Kòtdefè jwenn yon souf. Ret branche, n ap tounen. Yon lòt fwa ankò, gwo bonswa pou nou tout. Jodi a, se dimanch 22 jen 2025. Emisyon pa w la ki antre lakay ou, Ti Koze Verite, avèk sèvitè, zanmi w René Monplaisir, pitit peyizan, zèl kat peyizan yo. Nou ap kontinye pale sou Ti Koze Verite, sou sitiyasyon moun ki ap viv nan milye peyizan akoz pwoblèm wout, pwoblèm lekòl, pwoblèm lasante, pwoblèm dlo, e nou kwè ke nou pote revandikasyon yo devan moun ke nou dwe pote yo, e yo reponn de manyè pozitiv pou ke yo pote de rezilta, e sòti nan twonson wout Tyòt monte Savann Zonbi an, e twonson wout Ti Sezon Boukan Giyòm, Boukan Giyòm Tèt Mòn, Tèt Mòn a Sapit, e nan Bannann, e kase kò, nan Bannann, nan Bota, nan Bota Boni, epi kazèk yo tou genyen de responsabilite yo pral genyen nan kesyon sa a. Majistra yo siman ke ap gen de responsabilite, de reprezantan ministè yo ki nan depatman an, tout ap gade kòman pou yo enplike ou patisipe nan sa ki genyen pou bay yon siyal despwa sou depatman an. Nou konsyan ke de manyè jewografik, lawondisman Bèlans li yon ti jan mal plase ou sitiye pa rapò avèk santrevil Jakmèl, men nou kwè ke fòk nou fè tout efò nou pou awondisman an li konekte vrèman avèk chèflye depatman an ki se vil Jakmèl, e pou ke nou gade tou nan lawondisman de Jakmèl ki kout men nou kapab bay, etanke moun depatman Sidès, etanke moun depatman Sidès, e kisa n ap fè pou Benè, Kòtdefè, Labich, Labrezilyèn, Grigri, ke m genyen de kamarad mwen ki ap viv nan Benè, e ki ap eseye gade avèk mwen kisa pou nou fè pou nou ede moun Benè yo. An menm tan, gen anpil demach sou Pòtoprens, de militan nan plizyè katye popilè nan depatman Lwès lan ap eseye gade avèk mwen ki kout men nou ka ba yo, ki sipò nou kapab pote sou pwoblèm anpil ladan yo ke lekòl pral fèmen, yo p ap gen mwayen. M ap eseye gade kisa m ka fè nan limit pa m. Sa k fè nou pote revandikasyon sou pwoblèm lekòl Tyòt lan, lekòl nasyonal ke ap fè de chanm anplis ou de pyès anplis, ke nou mande fòk ke gade kijan pou nou akonpanye moun sa yo, e pandan ke gen de refleksyon ki ap fèt avèk otorite lokal yo sou kesyon pou konstwi yon lise Tyòt, e nou espere, e nou gen de demach ke n ap fè pou nou rankontre direktris jeneral FNE a sou kesyon an. E nou te konn pale avèk direktè jeneral ki ale a, misye Ronald, sou kesyon lise Tyòt lan. E malerezman, nou te jwenn opòtinite a pandan 2 ou 3 fwa, te gen yon pwoblèm tè, tè agoch, tè adwat, vin gen twòp tè, e sa te vin yon ti jan ralanti pwosesis la. Men, nou menm kòm pitit depatman an, nou gen obligasyon pou n kontinye batay e n ap fè demach pou nou rankontre avèk direktris jeneral FNE a pou nou gade nan ki nivo ke dosye Tyòt la ye. Minis jenès ak spò la, e sou kesyon tèren Dipui an, e nou pa konn sa k fèt, nou te fè yon demach pou nou chita pale avè l sou kesyon an. Nou pale avèk enjenyè, nou pale avèk kazèk zòn nan, nou kwè ke nou gen yon responsabilite pou nou pote pawòl peyizan yo nan tab de diskisyon ki genyen nan pouvwa santral. Mèsi, mwen byen kontan pale avèk nou, avèk emisyon pa nou an, Ti Koze Verite, avèk sèvitè nou pou lavi, René Monplaisir, pitit peyizan yo. Mèsi.